Bonjou, bonswa, tou depan a kilè ke ou pral gade ti videyo sa. E avan mwen kòmanse, m ap mande pou ke ou abòne ansanm avèk chanèl sa. E konsa mwen menm m kapab prepare plis ti videyo konsa pou ou. Paske nou bezwen kapab monte live sou chanèl sa. Mwen deside fè yon ti pale konsènan dam sa ki rele Joana, ki antre Etazini a 5 an e ki pase plis ke 42 zan isit Etazini e ki arive depòte. E ban m di nou yon ti bagay de ka Joana. Joana ki antre a 5 an Etazini, se sèl fèt Joana pa fèt Etazini. Sa vle di, Joana rive nan sistèm nan, l ale lekòl, se kèlkeswa lè sikonstans, li oblije ale lekòl paske Etazini ou pa ka ret kenbe yon timoun lakay ou depi l rive nan laj pou l ale lekòl, pou w pa mennen l lekòl. L ale lekòl, li leve, li grandi nan mitan Ameriken. Mantalite Joana se mantalite Ameriken. E Joana pa vrèman konnen anpil de Ayiti, tankou kesyon si l ap travay fòk li voye fè byen an Ayiti. Dèfwa li gen dwa anvi fè yon byen an Ayiti, men konsa li gen dwa pa fye moun, dèfwa li gen dwa pa menm gen moun menm. Paske anpil dèfwa lè timoun yo rantre nan laj sa yo, yo prèske pèdi fanmi yo genyen an Ayiti. E anpil dèfwa tou, li gen dwa gen moun an Ayiti, li te gen dwa chwazi voye fè byen tou, ki pa fè byen an pou yo tou. Paske gen anpil sa tou, fòk nou di sa. Sa vle di, li t ap parèt enpe difisil pou ke Joana ta gen byen an Ayiti. Dezyèmman, admeton ke si Joana te fè byen isit Etazini, Joana fè yon krim, kote krim sa a, yo Joana al nan prizon pou 5, 10 an. Sa vle di la, Joana lè l soti nan prizon, li prèske, li sanse pa gen byen ankò. Paske, dayè, si se tou depòte yo depòte l an Ayiti, Joana prèske pa gen byen ankò. Kòman? Anpil dèfwa gen de krim ke ou fè, tout si ou gen pou dedomaje moun ou komèt krim nan sou li a, sa vle di ke si ou pa gen de lajan kach pou peye pa rapò pou dedomaje moun nan, se nan byen ou leta pral antre. Sa vle di ou pou wè Joana gen dwa pa t menm ka peye dedomajman an. E si byen sa yo Joana te gen an, se de byen li te achte a kredi. Men, Joana pase 5, 10 an nan prizon, sa vle di ke Joana pèdi, bank sa yo pral rekipere byen sa yo, yo pral vann yo. Si e sèlman si Joana ta genyen yon byen ke l te achte a kredi, lè yo vann li, yo vann li plis ke sa, plis ke kòb ke Joana te dwe sou yo a, yo te ka depoze yo nan bank pou Joana. Men, anpil dèfwa, lè bank yo rekipere byen yo konsa, yo plis gen enterè pou ke yo menm yo rekipere kòb yo a, men yo pa vrèman gen enterè nan ou menm. Paske m ap di nou yon bagay, 95 pousan lwa Etazini pa jwe an favè moun ki pòv. Sitou, ale, majorite moun ki al nan prizon, w ap wè se moun ki pòv yo k al nan prizon, paske prizon fèt pou moun pòv la menm. Yo mete w nan kondisyon pou fè bagay pou al nan prizon an tou. Paske, fòk gen moun anndan prizon, pa bliye, 95 pousan prizon Etazini se de prizon prive yo ye. Sa vle di se de konpayi ki fè prizon yo, yo lwe yo ansanm avèk gouvèneman an, fòk gen moun al nan prizon yo. Si pa gen moun ki al nan prizon yo, yo oblije koupe kontra sa yo. Enben, ou menm ki nan lari a, fò w fimen bòz, fòk ou bwè kleren pou fè krim e pou w al nan prizon. Enben, twazyèmman, bagay ke m pral di nou, gen anviwon 67 pousan richès Etazini ki nan men 10 pousan moun k ap viv Etazini. Sa sa vle di? Sa vle, gen plis ke 67 pousan moun Etazini k ap viv avèk mwens ke 33 pousan richès Etazini. E pa bliye, nan 33 pousan an, richès la, gen moun k al lekòl ladan l, k ap pran de, ki kapab gen, ki kapab, pousantaj yo kapab trè elve anndan sosyete a. Sa vle di kisa? Gen anpil povrete isit Etazini malgre Etazini se yon peyi ki rich. Sa ke anpil moun pa konnen. Gen anpil povrete Etazini. Sitou anpil moun nwa nan povrete Etazini. Se pa paske ou se ameriken, e moun nan se ameriken, oubyen se foreigner, se etranje. Anpil moun nwa nan povrete. Menm si dèfwa ou wè moun nan ap woule yon bèl machin, li nan yon bèl kay, men pa bliye sa yo se travay pou l travay pou l peye yo. Enben dèfwa l pa gon saving vrèman. Enben se konsa vi Etazini ye.